Moi, je suis, oui, kòman yo di avoka ankò? Oui, je suis al nan dwa. Je suis m al nan dwa. Bay, wè, bèl kay sa m gen an la, fò m fè yon jan la. Epi, yon dezòd menm. Wè, timoun yo, wè, wè. Ey, Didi! Wè, kèt. E sa m rayi avè l la, li pa bale, li pa fè anyen. Gade, talè m ap vin pou li anndan. Talè. Talè m ap vin pou li. Paske gen de bagay k ap fèt anndan kay sa la, mwen menm, se mwen menm ki granmoun. Mwen menm m se yon gwo avoka, bagay, non, bagay sa p ap pase. Oh, pa lòt jan sa k gen la? Oh, sa k gen la fanmi? Sa w konnen k pase la menm? Non, m pa konnen non. E fèt pase, e sa k ap pase? M konnen e fèt pase. Yo, sa w konnen k pase? M prale nan Biden. Kounye a m bezwen kèk ti anglè. Ou konnen m pa tèlman fin bon nan anglè a. M bezwen kèk ti anglè, se ou menm ki pral jere m la menm. Ok. Kòman yo di chita an anglè? Chita? Oh, bagay fasil men, chita, I mean. Ting town. Ting town. Non, e pa sa e chinwa w ban m la, wè. Wè, anglè a prèske menm jan a chinwa. Wè. Ching chow. Ching chow. Yes. Yo, w ap bon wi. Ok, fanmi. Alèz. Bon, ban m mande w lòt bagay ankò. Ok. Kòman yo di mache, mache an anglè? Oh, mache. Mache. Jesus! Mache. Suiz. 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 Egare. Suiz. Suiz. Yeah, hola. Ok. Ou pa bezwen ankò? Non, m pa bezwen ankò. Wi, sa li ye, bay moun mwen. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm. Mwen anglè m ba ou yo. Kenbe yo. Wi. Paske bon anglè yo ye. My cheese. Yes. Yeah. Ok, ok, ok.